One, two, three, let's go, se pow! E ou fèk vin nan asanble, ou poko menm gen 1 an, ou bezwen fanm. M sispèk li wi. Mwen m pa fonksyone konsa. Li vin yon ti jan angran. M ba w sanksyon 3 mwa, se pa w m fè. Li vin yon ti jan sou moun. Pwochènman m tande w koze avè yon fi isi a, e pa mwen w te vin mande pèmisyon. Dèyè baryè w ap rete. Ti tenten sa, ti tenten sa yo lap di a, bon mwen menm sa pase, sa pa pase bò zòrèy. Ou bezwen koze avè m pou vin koze. Pou m wè fòm tèt ou, pou m wè sa k anndan w. Pou m wè mòd figi w, pou m wè fòm figi w. Mezanmi kilè pèp ayisyen ap kite sòt? Si l kare, si l won, si l long. Lè Jezi vini, sa w pral di l menm? Jovenel, ou son gwo vòlè. Ou pa gen pou anyen nan sa. Fò admèt li. Fè respè nou, chak moun. Yon vòlè ke l'histoire de ce pays n'a jamais connu. Gwo deklarasyon w fè la wi. Pa gen moun atravè l'histoire de ce pays ki ka retrase yon papa chat konsa. Anpi, se w, garyè a, i byen sanble ak sa. Sèl sa mwen menm m wè misye gen kòm kalite, il sait choisir sa femme hein. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. E bon sak pran w la pou w move konsa a? Ah fò m bay sa, li chwazi yon manman vòlè menm jan avè l. Tout bon, enben m tap byen kontan pou li. Di m sa sa ye. Ou pa gen poze m kesyon konsa. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Sa sa vle di? Ou pa konn sa k bullshit la, se ke w nul. Mwen depi nou vin pale de Djihad map kite entèvyou a. E bon sak pran w la pou w move konsa. Ou konn poukisa? Ou pa bay respè. Gade, kite nèg lan reponn tande, nèg lan atis pase w papa. E nòmal map mennen sou rezo. Depi kilè w pa fè yon hit? M pa ka di map mennen alò. Atis ou ye? Map fè hit rezo. Li menm vin tounen yon viris, li antre nan venn tout moun. Tout moun anvi fè live avèm. Olivier Martelly banm kòl, m vle nan maten m wèl poul te fè live avèm. Sispann kite bay manti tande. On pakèt gwo bout tonton moun ap rele. Bondye pa renmen moun kap bay manti. Tonnè kraze m gen 4 pitit Dji si yo ta menm metem on kote a Djihad on kout pwen Djihad rive sou mwen kem pèdi tout. Ou bat kòw twòp nan tèt. Silans! Yo Djihad, jou m jwenn avèw map bat ou Dji, jou m jwenn avèw map bat ou Dji. Son twazyèm gè mondyal ki pral fèt. M'en li tap fè it nèg yo tonbe yo tonbe voye minit voye lajan map fout pran. Gon tèm kreyòl wi ki rele bafre, bafre a sa vle di lè w saf, sa vle di ou vle tout pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou mèt douko m ti. Rete. Zanmi. M panse se manman Mari wi. Ay la. Bob kay ou demi dieu kap pase krèm. Gade salopri pou moun mesye. Chanje koulè a tande. Mezanmi poko janm sezi konsa nan vi pam. Mouche sa son lijan boje oh oh. Foli grimèl li gen. Mwen pap aksepte l mèt mouri. Si manman l te konnen konsa l tap soti l tap pase l nan pasaj. Ah non li pa bon monchè. Kounya la ou chita la ou pral fè lè ou rive lakay ou pral fè lwanj wi. Eske nou wè de kaka mesye? Li fout fè dwa jòn sou konn se fout mang mang bagay se pou li pou di se koulè a. E non m pito ri koze sa. Oh shit! Oh shit! Gade sa pou on fanm al pran. Epi afè pizza l poko janm vin kite l non. Ou mèt douko m ti non. Letènèl aji cheri. Men kaka. Pandan 3 fwa m swiv misye lan ri kot kay sè Guerline nan. E pa moun ki di m se mwen k kenbe misye menm. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Yè mò dèyè semityè avèk bout pantalon ti zèl mare w sou ou kanpe dèyè dan kay Guerline. Kisa w t ap fè dèyè a? Bagay yo ta fè. Kisa? Bon kay Guerline ou di pastè? Wi e lan lakou dous li rete. Bon, m ka nan zòn nan men pa lakay li m te ye. Poukisa w pran m? Humm pran m pou makak? Si n renmen se nan kachèt. Pale klè. Et je ne suis pas le seul. Nous sommes nombreux. Ou di Don Sony ou renmen avèk sè Guerline. Sak pase? Bon wi pastè mwen avèk Guerline nou ansanm. Ok dakò. Sa l di a se sa? Ok nou gon ti pale pou nou fè aprè legliz la. Pral gen zen! E sak te rete atan? ou pral fè lwanj wi. Tan l sou moun. Pou ki nou? Ki sitwayen sa k ap pale konsa? Son enpav, son fatra, son trèt. Gade figi nonm nan. Estime ke pa gen fanm ki te ka fè Jovenel. Son kout loray ki kale sa. Send somebody go outside the country, the one will become what they can be do for us. Tèlman ou konn sa k pase, bat pou m pa pyafe sou ou. Bali Boulevard. Fèmen djòl ou wi, paske sa ma fèmen l pou ou mwen menm. Wè se pale ou pa ka pa pale menm hein. Ou bat kòw twòp nan tèt. Silans! Pa pale nan bagay moun. Atis ou e ou menm. Ou tounen. Jan w di l ou di l, ou deside tounen nan peyi w. DJ King, se King tout DJ, pa kisye dèyè l. Ou popilè! Mwen menm, m pa menm gen 2 chwa, se resevwa w. Mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen di w li, w ap jwenn kay pou rete. W ap jwenn transpò, w ap jwenn tout sa w bezwen. Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Sa sa vle di? Pou valè manti w bay. M pa gen lòt chwa. Men bagay la. Yè, m ap gade nan televizyon, zanmi m, m te konn jwe foutbòl ak li. Mizik ki make vi m timoun. Piba, piba, piba manman piba se la k gen gran dou. M pa konn kiyès nan nou ki te konpoze l. Nou wè kiyès sa? Oh oh, ki jan figi w parèt kagou konsa? Ou sanble yon moun ki sot anba yon gwo lafyèv. M pa benyen di nou. Ou twouve l nòmal? Wè kiyès? Kote m konn nèg la? Wòch la pral woule aswè a. Mass konpa. Aprè sa, kiyès k ap nan bal la ankò menm? Kreyòl la. A ki lè fèt sa ap kòmanse? Dizè boul. E a ki lè l ap konkli? Dizè boul. Hum! Lè radyab. Ki bò, ki kote? Randevou 33. M ap ret tann nou tout. Ki bò m pral avè w la? M pral benyen wi. Ou pa fon pa. Fè ti kò nou fre, fè ti kò nou bèl. DJ King, ou se king tout DJ, pa kisye dèyè l. Ou popilè! Parce que je reviens du pays en dehors, du pays oublié, du pays ignoré, là où les enfants utilisent des lampes à kérosène. Chèf la, an nou pale kreyòl. Fransè sa se yon bagay m pa ka konprann. Des lampes au diesel. Pour parfaire leurs études. Fransè w yo kòmsi genlè yo pase galè sou yo, yo pase sable sou yo, yo brit. Senatè, èske w panse fransè Jovenel yo brit? Mande yo, mande yo. Je reviens de ce pays. Et je l'assume, je suis fier de le dire ce matin et de dire je veux aujourd'hui. Parce que je reviens du pays en dehors. Tonton, ou tande bagay yo. M te gentan konnen. Enstitisyon sa a, li rele Électricité d'État d'Haïti, EDH. Yon mèd 3 fwa pa jou. Bagay la pral grav wi. Chalmas ala kote gen koze papa. Oh oh he. Ki kote w soti? Men i pa la ko wi, m wè w mal pou reponn. Ki kote w soti m mande w? Kot pizza a sak nan menw lan? Yo fè yo fè pizza sandal sèjousi? Non, m pa vle fè bri pou timoun yo pa leve. Oh shit! Oh shit! Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kote pizza a? Ah monchè w deja wè sa se bout pawòl se blòf. Nou wè kòman yap kenbe yo. Anba kò mwen m jwenn. Ap antre sou pwent sou pwent zago. Jan chache jan twouve.